renmen konnen ki diferans ki genyen ant lè yon fi kite yon gason ak lè yon gason kite yon fi. E depi lè m ap leve manman m toujou di m, piga m janm kite yon gason kite m. Mwen m ta renmen konnen poukisa. Diego kisa w panse? Kijan w santi w lè ou kite yon fi oubyen kijan w santi w tou lè se yon fi ki kite w? Bon, mwen menm, m panse, m santi kesyon an mal poze paske mwen menm m plis renmen lè fi kite m ke m kite yon fi. Wè kesyon m vrèman pa ka reponn li paske mwen menm m pa renmen kite fi. Mwen m ap reponn. Tann, tann li bèl. Poukisa ou plis renmen lè yon fi kite w ke w kite yon fi? Ok. Rezon ki fè m plis renmen lè yon fi, paske nòmalman te mèt se mwen menm fi a te mèt antò. Tankou like m pap di w m kite w non e ke m pap, m gen dwa, m gen dwa fè yon reyaksyon e ke ki pwouve w ke m pa menm jan ankò. Men tankou vin prezans yon fi di yo ou konnen nou pa ansanm ankò this that yo m pa renmen l m pa ka fè l tou. Ou pa ka fè l. Sa vle di ou pa ka kite yon fi. Non m pa ka kite yon fi. E se pa sèl Sonson ki konsa, se tout gason. M pa ka kite yon fi. Ou wè gason an, li toujou bezwen yon rezèv. Yeah. Paske si l di w li kite w, ou pral kriye e ou ka menm gentan ranplase l. Men se atitid li ki pral pwouve w ke l vle kite w. Yes, ou pral Ki diferan avèk fi gen pasyans. Pandan se tan ou ka viv ansanm avèk yon fi men l kite w deja. Fi an ka fè manje. Kòmsi li toujou ap atann yon chanjman. Wi. Se sa fè lè fi a pran desizyon an, li pi serye ke pa gason. Gen anpil gason ki konn ale yo fè on semèn yo pa rele fi an, 2 semèn yo pa pale ansanm avèk li. Men dè ke li pran poto nan men yon lòt, li kite l kòm rezèv. Ou konprann? Se sa, se sa fè anpil fi, depi w ansanm avèk yon nèg li fè yon semèn li pa ekri w, kale je w. Li gon lòt moun. Gon lòt moun. Oubyen li pa renmen w vre, se tan l bezwen pase ansanm avèk ou. Pandan se tan li santi li vid, li pa jwenn yon lòt moun pou l pale, kòm ou se yon rezèv li rele w pou w vin pase tan avèk li. Sa pa anyen nan pita ou pa tande l ankò, nan demen si Dye vle ou pa tande l ankò. Men lè se yon fi ki kite w, li kite w nèt. Li pap tounen sou desizyon. Li kite w paske l pran pasyans. Men nan ka sa tou, èske n konnen gen fi ki menm jan avèk gason? Paske m pral ba nou yon ti kout anekdòt. M raple m te gen yon ti dam m te bezwen kite. Yow! Ti dam nan bezwen kite m tou. Nou youn t ap tann lòt di youn kite. Relasyon fè plis tan. Relasyon fè plis tan, n ap mal viv men l fè plis tan. Men ou konnen lòt bagay, souvan lè medam ayisyèn yo, lè yon gason kite yo, yo santi yo manke yon bagay oubyen swa moun nan. E pa lè medam ayisyèn yo, tout fi, depi gason kite w, ou santi ou derespekte. Pou mwen se yon derespektan, gason pa gen dwa kite m. Kòman pou gason kite m nan? Wi, paske wè depi relasyon ap mal mache, ou santi sa, ou fèmen je w men w santi sa, ou santi gon bagay ki pa bon. Men ou toujou ap atann tankou lè moun. Ou toujou ap atann yon chanjman, wi. Men depi nèg la kòmsi pa renmen w, gen de nèg ki tèlman ensousyan, nan sans m di ensousyan an, li dèfwa li konn renmen w, men l pa sousye de ou, li pap rele w, li pap di w kòman jounen an te pase, kisa w manje si nou pap viv pandan jou. Paske tout gason, paske tout gason gen menm pawòl. Wè sa fè m toujou di konsa, gen yon seri de fi lè w al twonpe mari w, ou di konsa nèg la ba w lòt bèl ti pawòl. Manti, mari w la te konn di l. Mari w la te konn di w bèl, mari w la te konn di cheri w manje pandan jounen an, grimas w ap fè. Pandansetan, jan m toujou di, tou nouvo, tou dous, nan lespri w, ou wè moun nan fèk parèt, ou panse kòmsi se yon bagay ki diferan. Men, difeyans ki genyen lè yon gason kite yon fi, mwen menm daprè mwen, yon fi, lè l ap kite w, li pa ba w siy. Paske lè yon fi antre nan yon relasyon, li konn poukisa l antre nan yon relasyon. Wè si l antre, li vini pou l etidye, pou l fè katran nan IFMI a, l ap fè katran menm si w pa renmen l. E l ap kenbe w. L ap regle sa l gen pou l regle a, lè l vle kite w, l ap kite w. A esepsyon. Pandansetan, Esepsyon. E pa tout gason k ap pran nan sa w di an la tou. Ah, wè gen de fanm ki tèlman konn sa l ap fè a. Paske l ka manipile w. Wi, gen de fanm, gen de fanm. Pandansetan li pa renmen w, lè l kouche avè w, tèt Sa vle di gen de fanm pa gen de gason tou? M pa konprann. M pa konprann sa w vle fè m konprann nan menm. Gen de fanm pa gen de gason. Non, nan gason yo nou menm nou, men kòman nou ye. Nou pap, jan w sot di konsa ou pap di fi an w kite l la. Pandansetan ou menm ou pap di fi an li kite l, fi an li menm l ap chèche yon fason l ap fè w dous pou l regle sa l ap regle a. Ban m di w, ban m di w, menm fi, menm ou jan w wè gen fi ki gen tout kran sa pou l fè katran nan relasyon san l pa renmen, e konsa tou gen gason tou k ap fè nenpòt, k ap kite w fè yon mwa pandan w vin fè katran, yon mwa w ap fè sa l pran l pran epi w lage pye w e gade w gade w ou pa vin, ou pa jwenn sa w te vin dèyè a vre, ou pran kou, ou vin bay kou ou pran kou. Sa vle di li pa egziste menm. Fanm pa ka pran kou. Sa poko, kòman m ka di la, sa son timoun. Mwen menm sa son timoun, paske wè fanm, paske fanm, wè fanm, Depi l di w konsa, l ap fè w damou, li fasil pou l fè w damou. Amwen ke se yon vi mere. Moun fè moun damou oubyen de moun ki de moun ki koneksyon fè moun damou? E pa moun ki fè moun damou. Non. Non, on fi pa ka fè on gason damou. Si pa gen si pa gen lanmou ant antre de moun yo pap gen damou. Pa ban mwen l konsa. Pa ban mwen l konsa. Ebyen nou tou lè de. Pa sa n ap ban m la. Ebyen sa vle di se yon relasyon blòf. M sou kou ou sou kou. Alèz. Ou vin pran m vin pran. La nou pa gen relasyon se biznis nou n ap regle. Sa k pran sa l vin pran anvan ki lage a li t genyen. E konsa pou di l. Si gason an e li t bon anvan l lage pye l e li t genyen pa di gen de fi gen de gason tou ki sou men yo that's it. Antouka medam nou tande, wè depi nou sou kou, nou gentan sispèk mesye a sou kou, pa ouvè pye nou paske wè kle nou se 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 bagay la pa ouvè pye nou paske paske depi fi an li menm sèl kle l genyen se bay nèg la bòbòt la paske ou konn sa fè m di nou sa medam wè gen gason wè lè l vini li wè w anfòm ou won gon bèl bouda on ti tete doubout Ou konn sa l vin chèche depi l vin kraze. Si pou l kraze se marye pou l marye l ap marye. Si se kraze l vin kraze, fiyanse pou l fiyanse l ap fiyanse. Men nou menm mete tèt nou an plas. M panse w pa t ap di sa. Mete tèt nou an plas paske toutotan si pou l marye fòk li fè depans ou p ap soti a zewo nèt. Paske m pral di nou, m pral di nou pawòl. Wè mwen menm, m gon patnè m. Li fin kraze yon fanm, fanm nan nèg ap sot lakay li, li tou bloke l. Li tou di ok, nou p ap pale ankò epi that's it. Sa vle di li sa l te bezwen li vin jwenn li. Pa, e poutan, poutan fi sa li menm e pa renmen li te renmen nèg la vre. E sou kou, nèg la konprann kou t vin jwe a epi l moutre l li bon sou li avan. Jan w di gen de fi an gen de gason tou. Pa pran pòz e fanm ki pi dis pi dat. Men non m pa janm di e fanm ki pi bon. M pa janm di e fanm. Gen gason ki blofè, gen fanm ki blofè. Paske jounen jodi an, anpil relasyon, pi fò ladan yo pou m pa di a 100 pou 100 se biznis yo ye. Pa gen lanmou vrèman. Men sèl sa m konnen, si yon fi konn tèt li, li konn kòman pou l fè yon gason damou. Wè menm jan yon fi damou, lè l damou li tankou yon ti bebe, lè gason damou l tankou yon ti bebe. E anpil fwa, kisa ki fè yon fi damou daprè mwen? Se jan w trete l. Kisa k fè yon gason, gason plis renmen wè, se depan de sa l wè a, sa w ba li an, jan w trete l la, ki pral fè l damou. L ap fè w dous, w ap fè l dous. Ok, li preferab, sa vle di pou fi a kite gason an, Li pi fasil. Li pi fasil paske gason yo toujou bezwen rezèv. Yo toujou bezwen kòmsi lè lòt la abandone yo men yo gon lòt pou yo rele, yon ti sou kote pou yo rele. E pa sa tou, epi gon bagay tou, wè lè, wè lè gason ki mande fi an kite, Wè whatever fason ou ka bezwen ou ta de bagay nan men fi an, li toujou gon, paske fanm tankou kòman m te kapab di sa, non wi yo toujou gon bagay nan tèt yo, depi e ou t kite yo, e kòmsi yo toujou anfas ou. Mwen menm gason pa ka kite m. Wa kenbe bouch li. Non, Wa kenbe bouch li. Wap tounen. Wap tounen, e pa tout fanm gason kite. Souvan medam yo sa yo konn fè, wè si si l nan relasyon, si l nan relasyon, tankou la m nan relasyon ansanm avèk Diego, Diego kite m, m chèche tounen avèk Diego pou m vin kite Diego. Men. Wè si se nan, wè, gason konn kòman yo ye, gason toujou tounen. Ou te kite fi an, li tap neglije tèt li, ou wè l kòmanse vin pi won, l kòmanse bèl, lap fè biznis, li vin anfòm, wap di, bebe kòman w ye? Ap yon ti mesaj kanmenm. Mwen menm, mwen menm, wè, si gon ex mwen kap tonbe sou video, m poko janm konnen m tounen yon fanm m t avèl deja. Sa poko janm rive m nan lavi m, e m jire sou sa m pa bezwen fanm ki te nan vi m deja. Depi m kite m kite nèt. Sa se mwen. Sa se mwen. Depi m kite yon fanm m kite nèt. Paske fanm toujou sou manje. Paske nou kòmanse pale twòp nan video a. Èske ki diferans ki genyen lè yon fi kite w avèk lè yon gason kite w? Ou menm fi èske wap kite yon gason kite w? Ou menm gason lè wap èske ou pou di fi ou pou fini ansanm avèk li deja?